Konfrè, konsè, bonjou, nou salye w. Se yon plezi pou nou salye w nan dat ki se premye novanm 2020. Se toujou yon plezi chak fwa nou menm nou gen chans rantre lakay ou, malgre se pou yon brèf tan, pou n kapab ba w yon senp enfòmasyon, sitou nan sa k ap domine aktyalite a, oudimwens aktyalite a la in. Men, pli presizeman, nou kapab fè yon chita nan sa ki gen pou wè avèk Lèzetazini Damerik, yon peyi ke kovid 19 lan pa sispann maltrete. Men nou plis ap rete chita sou sa ki gen pou wè avèk eleksyon, kanpay elektoral pou 2020 an la ki gentan pral pran pye nan mwens ke yon jou. Piske nou gentan nan premye novanm 2020, nou kapab di eleksyon sila yo y ap kòmanse. Yo kòmanse pran pa deja fò m di w, men dat ki anrejistre se 2 novanm ke eleksyon sa yo menm y ap chapote. De ce fait, e nou menm ki la kòm moun ki pou enfòme w malgre se nan yon brèf dèle, nou pwofite okazyon pou n kapab di w ke pati demokratik lan Lèzetazini, kòm nou konnen se 2 pati ki reprezante, swadizan yon pati repibliken e yon pati demokrat ladan yo, pou n kapab raple memwa ou rafrechi memwa, nou kapab di Donald Trump se moun ki pote pati sa yo rele repibliken an. Lòt kote ke nou konnen advèsè a ki anfas li an se Joe Biden ki reprezante pati demokrat la. Sa pa t sispann fè lapli e lebotan Lèzetazini pa le fè ke nan kanpay elektoral yo, yo te remake Joe Biden te moun ki te pi konvenkan. E sesi depi nan sa ki gen pou wè avèk sondaj yo, Joe Biden li se moun ki te toujou koyeran. Sa te vin fè Donald Trump li ta santi manda li an, dezyèm manda pou l ta renouvle antanke prezidan an, li menase. Sa te vin fè misye t ap vini avèk kèk kritik pou l te kapab wè si l ta kapab akize vis prezidan an, men sa yo pa t gen ase fon. Pou rezon sa, nou menm nou la pou n enfòme w, pou n fè w konnen rezilta ki te soti nan sondaj avèk kèk vòt ki anrejistre gentan bay Joe Biden yon priyorite pou ke li ta kapab genyen eleksyon 2020 yo. Sa ta vle di ke Donald Trump li pa moun ki kapab jwenn dezyèm manda pou eleksyon 2021 yo. Men nou p ap rete chita sou li, piske nou konnen eleksyon yo poko fini, jiska prezan vòt yo toujou ap pase. Sa vin fè pou nou ta rete, pou nou ta ba w yon senp brèf rezilta de ke se swa sondaj oubyen vòt aktyèl yo, nou kapab di w Joe Biden li gentan pase avèk 52 pousan sou Donald Trump. Si nou di w 52, ou gentan wè Donald Trump li menm li rete avèk yon afè de 48 pousan vòt ke li menm li resevwa. Anpil moun ki pa t renmen fòm tèt Donald Trump sou fason l ap mennen peyi a, yo remake se te toujou yon fight pou Lèzetazini Damerik depi lè Donald Trump li menm li te pran pouvwa a. Sa vin fè avèk peryòd kowonaviris sa nou te konn rele karantèn nan, fè deja plis pase 2,5 milyon moun gentan mouri Lèzetazini e ekonomi Lèzetazini Damerik nou kapab di li gentan an bès pa le fè ke prezidan an li pa t reponn avèk responsabilite l, swadizan l pa t asime responsabilite l etanke yon prezidan ki aktyèl. Ebyen, sa vin fè nan kanpay elektoral yo, anpil moun te pwofite konvèti oubyen vin sipòte Joe Biden pou bon plan politik ke li menm li genyen. Pa bliye nan sa ki gen pou wè avèk 2 rejim sa yo, nou konnen repibliken toujou gen pwoblèm avèk imigran e swadizan demokrat yo toujou travay nan enterè imigran yo yo menm. N ap rete pou n wè si w ta vle gen plis enfòmasyon sou detay sa yo n ap gen pou n pote pou ou. Pa bliye, kanal nou an MS Production toujou sipòte nou, toujou ban nou jèm. Nouvo rezilta eleksyon tèminal yo, n ap pote yo pou ou. Se te konfrè w Wilson Sylvain ki te la pou te enfòme w. N ap gen chans pou n kapab wè touswit nan yon brèf dèle. Mèsi.